Diana, ti fanm ki ret anba a monchè, fòm anpil wi papa, fòm byen wi papa, wè jodi a m achte flè pou li. Epoutan monchè nèg anm nan ou nan erè. Ay, men fanm nan bèl tou wi, a chak fwa m achte yon bèl flè men. Mesye, pa ti bèl flè non. Ay pa fanm nan la. Yo Dede, sa w fè konsa menm? M pa janm wè w menm. Ah, do la konsa w konnen m gen fanm kounya. Wè m gen flè? Ki bagay sa menm? Ki bagay moun fou ap fè la menm? Ki sa k bagay moun fou a? Yon flè m achte pou mennaj mwen monchè sa w ap di konsa. Kiyès ki mennaj ou? Monchè pa fè sa. Doub la kòmsi ou pa rekonèt Yana? Ti fanm ki ret anba a monchè, fanm renmen anpil wi papa. Fanm kè m wi papa, wè jodi a m achte flè pou li. Epoutan monchè nèg anm nan ou nan erè. Sa k pase? E pa fanm m wè k akonpanye k ak on nèg anba a k ap byen pase. E pa vre Doub, e pa vre Doub. Non, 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 non. Doub lan, wè fanm sa, e fanm kè m li ye. E sèl mwen menm li genyen. Sèl ou menm? E pa li w wè, e pa li w wè. E pa li m wè? Ou gen dwa gon ti pwoblèm, ou pa byen wè, ou konprann? E pa fanm sa w wè menm. E pa fanm sa m wè? Non, e pa li w wè, e pa li w wè. Bon, bon, m gen randevou ansanm avè l la. E kote m l ap vini? Yo. E pa fanm sa k ap vin la menm. Ki fanm? Bon, men li l ap vin la. Ki rezon nèg? Bebe? Wè cheri, mwen m pa moun ki konn nan bagay ansanm avèk moun. Mwen doub la ap di m on pakèt koze, oh wi, yo te wè w kanpe ap pale ak nèg anba. Wè, m ap tou di w sa. Wè devan w m ap tou fè sèman devan doub la. Depi se fanm m konnen k ap twonpe mennaj a yo, m mande Bondye anvan jounen an fini e pou fyèl a yo tout pete. Oh cheri, se pa banm madichon, e mwen menm? Oh! M pa t fout di w.